Èske nou te konnen? Konbyen moun ki gen enfòmasyon sa? Lè Ariana antre Ayiti, li pral, gade, li pral Ayiti, l ap kite yon reprezantant li o Venezuela. Nou te konn sa? Tande, ban m ban nou tande, pase jwèt la gentan gen reprezantant li o Venezuela, e bagay yo cho nan menm la. Ann tande. N ap jwenn Challenge of Ariana tout kote, toupatou. L ap disponib, e mete nou prè paske depi m antre, se sou Challenge of Ariana mwen pral travay e se Miss nou k ap reprezante nou Venezuela. Yes, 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 yes. Yeah. Ok, al no poder hablar lo mismo que ella, muy probable ustedes ya entiendan un poco, ¿no? Así. Donk se li menm k ap. Ok, èske nou konprann sa k fèt la la, Naomi? Ariana pa pale espanyòl. Ariana pa pale espanyòl men gon sinèji kòmsi m ta di w vibrasyon, e sa nou te pale maten an wi. Vibrasyon yo, youn konprann lòt. Youn konprann lòt, paske enèji sou Ariana, Ariana pa bliye, Ariana se yon megastar. Ariana pa pale kreyòl, li pa pale espanyòl, li pa konprann espanyòl. Ok, li pa konprann espanyòl. Kòman w ta pral vle konprann ke bagay sa m pa ka konprann. Ariana pa pale espanyòl. Kòman sinèji sa fè fèt? Se Miss, dam sa w ap gade la se yon ansyèn Miss venezuelyèn. Ebyen ki pral reprezante, Jackson André, ki pral reprezante jwèt la o Venezuela pou Ariana. Pou Ariana. Ariana pa pale espanyòl non. Epi lè fini tou gen anpil moun ki di fò Ariana pale anglè, fò Ariana pale espanyòl. Bon, m dakò wi. Se atou lang lan ye. Men pa twò mete Ariana nan yon pozisyon si l pa pale lang sa yo, se yon feblès. Bon, ban m repran. Wi, si Ariana pale anglè, espanyòl, se bon, se yon atou. Pou li, pou entegrasyon li, pou l ebèje plis nan lòt kominote yo. Men, ban m montre yon bagay. Men li pa ka yon blokaj, li pa yon blokaj, non. Li pa yon blokaj. Paske dam sa pa bezwen pale kreyòl ni anglè. Gon, Messi pa pral kouri al pale, si l pa nan yon kominote, li pa enplante l. Messi pale fransè paske Messi te fè yon pakèt tan Paris Saint-Germain. Li pale espanyòl paske li te o FC Barcelone. Men si Messi se nan peyi l sèlman li t ap briye, li pa t ap bezwen twò bezwen al pale fransè, espanyòl non. E li t ap toujou fè enpak. Ariana se yon diplomat wi. Ariana se yon diplomat li ye. Li ka, li gen dwa pa pale ekselan, men li ka gen package ladan l. M pa di pa pale non, Enperatris. Mwen di ke se yon atou. Men pa kondane l Wi, se yon atou. Si li menm pèsonèlman, paske la Sendomeng, Dominiken an, li mèt nan tout pòs. Degaje w pale lang li an wi li menm. Degaje w pale, mwen menm ban m di nou yon ti bagay. Ariana pa pale anglè ak espanyòl. M pa pral di li dwe pale l, fòk li pale l. Se yon atou, l ap pi bon pou li si yo pale l. Si l pale l. Men m pa pral mete yon bagay nan gòj li pou m montre se yon feblès ekstrèm ke l gen. Non, m p ap vann li konsa. Gen de nivo dopòtinite, gen de lang entènasyonal, anglè, espanyòl, menm si w pa metrize yo a 100 pousan, men ou ka chwazi youn nan lang yo pou w metrize menm a 50 pousan. Sa se opòtinite pa w li ye tou. Men ou pa oblije pale tout lang. Mwen dakò, la mwen trè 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 dakò, men m pap vin vann po enfliyansyez mwen an paske l poko pale yo pou m wè kòmsi l te dwe pale l se yon feblès nan. Atis sa li pa pale ni anglè. Nou pa di sa. Non se yon analiz m ap fè wi Enperatris. Li pa pale ni anglè, atis sa pa pale ni anglè, li pa pale kreyòl, li pa pale, li pa pale, li pa pale fransè. Espanyòl sèlman l pale. Solamente español. Ariana se yon moun k ap etidye diplomasi, wi fò l aprann lang yo. Fò l aprann lang yo. Ariana banm dwe banm yon minimòm nan espanyòl, li dwe banm yon minimòm nan anglè. Men atansyon, m pap vann li, m pap vann li paske l poko pale l la. Paske gen moun Ariana pral rankontre, se yon sèl grenn lang li pale tandiske l fè enpak sou tout mond lan. Ok, so Ariana pa dwe wont tou si l pa. Hein? Kiyès nan o? Prezidan, gran moun ki prezidan gran peyi, sa nou rele gran peyi yo sèl lang Lang peyi l sèlman l pale, lang peyi l sèlman l pale, tandiske l se yon gran prezidan. Ok, fòk li aprann yo men, menm lè w ta wè Ariana ap pale avèk yon enfliyansè, li pa konprann anglè, li pa konprann espanyòl la, pa vann ni pou sa. Si l poko ka konprann ni, pa vann ni, pa twò vann ni mal, paske se yon dwa l gen pou l pale sèlman kreyòl. Lòt lang yo ap vini, men se yon dwa l genyen pou l pale sèlman kreyòl. W ap rive nan yon seri de gwo administrasyon la a, Sendomeng, w ap wè moun nan di w solamente español. Degaje w pale espanyòl oubyen w al chache yon entèprèt. Ou mèt pale anglè, fransè, l di w li pa konn anyen nan bagay konsa. Espanyòl pou pale. Wi, Naomi. Mesye Ralph freo di se pou dyaspora ta met tèt ansanm pou n sipòte Ariana. Se yon bèl bèl pwopozisyon li fè. Men m ap poze kesyon sa, èske l ap fasil paske lè nou wè nou menm ki inifye nou pou n kreye 222, ekip Ariana pa dakò mete non. Èske l ap fasil kounya pou lè dyaspora a ta ranmase yon don pou Ariana pou l bay li paske ekip li gen dwa pa asepte? Naomi ou pa fin pale non. Èske ekip li ap asepte? Kounya fò dyaspora inifye n pou n sipòte Ariana, men èske ekip li ap asepte? M pa fin konprann twò konprann kesyon an non pou y ap bay yon moun yon èd pou ekip li pa aksepte èd m pa twò konprann m pèdi la. Ou pa konprann 222 a yon èd ou ta pral ba li? Ahh. 222 a son èd ou ta pral ba li? E pa li, e pa li, se nou, nou, pèp ayisyen. Pèp ayisyen. Ebyen sa m di w nou. E pa menm dyaspora, pèp ayisyen. Men yo pa aksepte. Gen ekip moun ki pa aksepte. Non, yo vle Ariana gen 2 goud bò kote l, yo menm pou yo manje yon goud ba Ariana yon goud. Yo pa vle l gen 3 goud pou yon lòt moun k ap kontribiye ka manje la 50, 50, 50 santim ladan l. Yo pa vle. Paske ban m di, lè l fè GoFundMe, yon moun fè yon GoFundMe l al yon kote. Sa ki pase, tout frè moun nan, konsomasyon l, otèl li, bagay, ekip k akonpanye l la, se nan kòb l ap ede a ou soti. E se youn nan rezon, gon gwo feedback. E se youn nan rezon ki fè ke kòb earthquake Ayiti a pase nan betiz. Non sèlman yo vòlè l, men moun yo tou tèlman pran feeling an Ayiti, malgre l te yon peyi vrèman ki sou debri, sitou Pòtoprens, men rès Ayiti a tou te toujou rete Ayiti. Yo ale, yo enjoy peyi a, yo konsome lajan, yo pa ede vrèman. Yo manje lajan giz ke yo fè sa fè rapid pou yo ede peyi a, san konte lajan kòmanse distribiye isit nan gwo biwo de kòripsyon yo. Men banm di w antretan, pou resevwa, pou toujou ap resevwa, fò w ap bay. Gon ekip ki pou ap travay avèk ou. Moun nan menm si se benevola ke l ap fè, m pa konn si w konprann. Men si w al fè benevola, m pa kwè ke otèl ou, manje w oblije soti nan pòch ou ankò pandan ke w kite lakay ou pandan dè mwa, w al ede pandan dè semèn. Èske w konprann? Donk petèt ekip Ariana un petit peu restreinte, yo pa manje avèk moun, yo gentan panse ke swa ke lè lajan rive nan yo menm, sa vle di fòk tout moun ta fèmen zye, se yo ki pou fè l menm jan avèk moun ONG ki te fè nan tranbleman de tè an Ayiti a, oubyen m pa konnen kisa yo panse. Paske men gon bagay ki fichu, kòmsi gon bagay ki pa klè nòmalman. Paske ou wè tout ONG, gen moun ki pa janm travay. Se benevola yo fè, men pandan y ap fè benevola daprè ou menm ak kisa yo viv? Yo pa fè milyon kòmsi peye yo le mwa, men yo viv apati de sèvis ke y ap rann nan. Se yon echanj de sèvis ke l vin ye, otomatikman. M pa konn si m klè non, ou di m pote. Èske w konprann sa m vle di w la? Paske nòmalman, si moun ap ba w, ou vle extend, pa egzanp, si Ariana ap fè yon GoFundMe, Ariana vle rete vivan vrèman pou l ap fè byenfezans, ok? L ap fè lacharite, l ap fè, kòman rele lòt aksyon yo? Ban m sinonim yo. Pandan l ap fè byen kominotè tou sa. Ah, ok. Men fòk li gen plizyè fon k ap rantre lajan. L ap fè sosyal. Nan pwojè yo. Ou konprann? Se l ap fè sosyal. Egzakteman. Fòk gen plizyè fon k ap rantre an menm tan. Kòm ou panse ke si yon moun pa bwè kleren ak dlo, l ap di w ke l pa vle fon 222 a, li pa jwenn, li pa vle pran 222 a, y ap ofri l ba yon lòt moun. Sof ke nou p ap bay manm gouvènemantal an Ayiti yo, paske nou pa wè sa yo fè avèk dola 50 apèl la, nou pa wè sa yo fè avèk transfè la. Se sèlman sa. Mwen menm, mwen jis vle ke pa gen ti Ariana ankò, pa gen yon jis yon enfliyansè ankò, m pa, e pa vrè misyon non, mwen konnen. Mwen jis konnen ke batay la pran yon lòt nivo. E gen bagay la, m pap ka di sou rezo a. Gen bagay m pap ka di sou rezo a la timoun. Manman mosyon. Wi. Mwen menm m pase jem sou rezo ni YouTube ni Facebook, M ap gade m wè, swadizan m ka di, bon, se yon woulib yo te bay Ariana, yo lage l Venezyela. M ka di l konsa, an bon kreyòl. Men, gwoup moun ki te mennen l yo, m pa tande yo ditou, non, yo t ale. Menm yo menm yo pa t atann si Ariana t ap fè enpak sa laba. Paske li rive nan kominote a, li livre kominote a li menm, yo ramase l, se kòmsi yo te deja konnen l. Se konsa m wè l wi, pou fason m wè l ap fè videyo avèk moun yo, menm lè l pa pale lang nan, kòmsi moun yo ap di, di mande tèl bagay pou nou. Gen videyo m ap gade franchman, moun yo vrèman akeyi l. Menm gouvèneman ayisyen an pa t panse ke Ariana t ap fè tout enpak sa Venezuela. Jamè l pa t panse l. E chak kote l pase l ap toujou konsa. Paske li pote limyè a. Fò l moutre l briye. Chak kote l pase konsa l ap toujou ye. Sa nou menm nan kominote pa nou an pa vle konprann. Nan moman si nou tout te fon sèl ki sou rezo avè l. Gen bagay li t ap bezwen fè lè konsa l te fè yo deja. Lè konsa l te fè yo deja. Men malerezman. Nat, kounya la, kounya nou klè, nou konnen Ariana gon ekip wi, li gen yon, kòman m te ka di a, yon chèf pwotokòl prezidan platfòm ni an ki se doktè Dupuy, Rodney Dupuy. E Rodney Dupuy tou se yon kad, se yon sòt de CEO detache li ye de ministè de la sante. Sa vle di ke yo t antann yo petèt se konsa ke l prale e lè yo vin wè gen enpak ke yo pa vle ke ministè la pase sou tèt Ariana pou moun yo konnen ke se yon ajan ministè la li ye. E se youn nan rezon ki fè nan deklarasyon lòt bò a li pale de Li pale. Mèt, ki pale de coach li, li pale de coach li, Doktè Dupuy. Donk sa vle di pwoblèm sa a, li rezoud. E m panse tou yo p ap fè menm erè la ankò pwochèn fwa y ap fè yon lòt bagay diferaman. Yo p ap janm fè menm erè a. Bon, yo gentan wè, si yo fè erè a, se yo menm k ap toujou anba. Deplase avèk yo. Yeah. Pwoblèm sa, m kwè ke nou konprann li kounye a, paske yo menm yo rezoud pwoblèm nan, yo chèche alò, yo detache yo de pwoblèm nan pou yo moutre nou ke se te yon kolaborasyon ki pa t twò nesesè. Vwala. Egzakteman. Men li vin pase konsa, pandan ke yo menm yo pa t atann a sa. Bon, e bon, m panse ke. Pa atann ou pa, se yon enfliyansez trè pwisan Ariana ye, yo ka atann a nenpòt bagay, a nenpòt enprevi tou. A nenpòt enprevi tou. Nat, Nat, ban m di w ti bagay cheri. Ou wè moun yo, yo pa, yo konn valè Ariana, yo konn pwisans Ariana, yo konn pouvwa Ariana. M pral moutre w. Yeah. M pral moutre w. Yo konn se yon enfliyansez tou li ye. Tout est possible. Ariana, nan kesyon dyalòg la, yo te met Ariana devan pou te apeze lè nè. Èske yo pa t konn pwisans li la? Wi yo te konn pwisans li. Nan dosye koup di mond lan, yo konnen ke Ariana pral bare vizaj yo, yo konnen pwisans li, yo pa al avè l nan koup di mond lan. Èske yo pa t konn pouvwa l la? Yo depoze l yo depoze l. Yo depoze l. Nan, ou wè si Alix Didier Fils-Aimé, se li ki ta pral Venezuela, li pa ta prale ak Ariana menm woulib yo pa t ap ba li. Ki kote ke sou rezo a wè y ap pale de ekip ki t ale pote èd la? Swadizan, swadizan. Di mwen, voye yon videyo ban mwen. Sista, yo konn pouvwa a, yo inyore l. Nòmalman, yo inyore l yon fason pou yo kouvri l. Yo konnen l pral fè enpak. Paske si se te Alix Didier Fils-Aimé, yo pa ta pral avè l. Kòm se minis sante, sa se yon ti pousen, li ka, yo ka toujou al avè l pou l fè enpak la. Men si se te Alix Didier Fils-Aimé, m p ap ba w manti, ki ta prale, yo te ka pa menm fè l ale menm. Paske Alix pa ta pral dakò l bare l. Atansyon hein. E sa fè talè a gon moun ki te di yon bagay, m pa konn si se Ralpho, li di pi gwo enstans k ap sipòte Ariana se gouvèneman an, men sipòte l nan kisa? Bon tout kote pou l fè enpak yo, menm si e yo k ta ba l lebra pou l ale, yo pa pral avè l epi y ap sipòte l, e konsa moun ba moun sipò? Y ap itilize l kòman y ap sipòte l la? Mo sipòte a pa la menm. Men, e se byen konte mal kalkile wi Nat. Byen konte mal kalkile. Ok, banm montre w yon bagay. Nat mwen kore w wi, yo pran limyè sou Ariana tou paske Ariana koz gen de chalè kap moute ki desann. Ok, banm montre nou yon bagay. Ou konn kan pral rive yon lè, e l kòmanse avèk Venezuela la, lè yo panse yo pral pran limyè sou Ariana, lè yo panse yo pral itilize l, se pou prepare pwòp defèt yo, m pral montre w yon bagay. Lè yo panse ke yo pral pran limyè sou Ariana, Ariana se briye l ap vin plis briye, se kwè n ap vin plis kwè nan li, jan dam nan sot di a la, tou natirèlman, yo p ap ka bare Ariana. M pral montre w yon kesyon. Ou pa wè Venezuela a, li pase pou yo kòm une lettre à la poste e ke Ariana just kontinye briye e sa vini tou natirèlman. E yo pral rive yon kote, menm manyen yo p ap ka manyen Ariana, menm limyè a yo p ap menm ka oze pran sou li, paske a chak fwa yo manyen l oubyen oze pran limyè a sou li, se pi mal l ap pi mal pou yo wi. Paske si yo kontinye vle panse nan lespri yo pral itilize l, itilize l, itilize l, se pi mal y ap pi mal pou yo. Paske Venezuela la montre nou aklè ke pa gen ankenn kote yo pral avèk Ariana dèyè yo la ke y ap briye. Non, se Ariana k ap l ap toujou ye wi. Apati de Venezuela sa la, pa gen ankenn kote yo pral pran Ariana, yo ta pral vle itilize l pou yo pase non. M tou di nou sa, e nou mèt veye l pou nou wè. Kèlkeswa sa k pral rive la a dèyè Venezuela a, Alix Didier Fils-Aimé mèt ale pou kont li. L ap sezi wè se Ariana k ap pase.